Nan peyi Dayiti, depi lane 2015, pwodiksyon pitimi an tonbe nèt atè akòz yon maladi pichon ki frape tout peyi a. Pichon an se yon ti bèt ki souse plan pitimi a, li anpeche l grandi, li anpeche l donnen, li fè l vin tou nwa. Laboratwa Chibas ki nan Inivèsite Kiskeya rive devlope yon plan pitimi ki pa pè maladi pichon. Nou vin rele pitimi sa Pa Pè Pichon. Pa Pè Pichon se yon varyete natirèl ki se rezilta kwazman antre plizyè kalite pitimi ki te byen adapte nan peyi a tankou Pa Pè Sèk ak lòt varyete ki soti nan tè Lafrik tankou Dekabès. Nan finisman mwa jiyè 2017, n ap koumanse distribisyon semans Pa Pè Pichon nan tout peyi a. Travay sa ap fèt ak konkou finansman Ministè Lagrikilti, finansman peyi Kanada epi ak kolaborasyon Inivèsite Laval. N ap lanse yon apèl bay tout òganizasyon plantè oubyen òganizasyon ki ap travay ak plantè pou yo vin fè yon kole zepòl ak Direksyon depatmantal Lagrikilti ansanm ak Inivèsite Kiskeya pou tout agrikiltè yo ka jwenn semans pitimi sa a. Plantè ki vle jwenn semans la ap bay òganizasyon yo non yo ak kèk lòt enfòmasyon nou bezwen. Pa Pè Pichon se yon pitimi ki donnen sou 4 mwa. Si w plante l nan fen mwad jiyè a oubyen nan debi mwa dawout, l ap donnen nan mwad desanm. Gras a plan pitimi sa a ki rele Pa Pè Pichon, nou p ap pèdi pitimi ankò nan peyi a.